Yon vwayaj inoubliyab kote talan, pasyon ak kouraj melanje pou kreye yon lejand vivan, yon enspirasyon pou mond lan. Mèsi avèk Laurent Johanna ki te mande videyo sa. Ou menm, fè m konnen ki atis ou ta renmen m pale de li. Ann antre nan videyo nou an pou jodi a. Byenvini tout moun! Jodi a, nou pral rantre nan mond atis sa. Beyoncé. Beyoncé Giselle Knowles Carter, ke nou tout konnen sou non Beyoncé, se yon chantèz, konpozitris ak dansèz ameriken ki fèt 4 septanm 1981 nan Houston, Texas, Etazini. Li grandi nan yon fanmi ki sipòte l e ki toujou ede l pouswiv pasyon li nan mizik. Beyoncé te fè premye etap li nan mizik depi lè l te piti. Manman li, Tina Knowles, te yon koutiryè ki te deside ede Beyoncé eksprime talan li a, tandiske papa li, Matthew Knowles, te vin manadjè li lè li te kòmanse pwofesyonèlman. Pandan jèn li, Beyoncé te patisipe nan plizyè konkou talan kote li te montre kapasite vokal li ak talan li nan dans. Pa bliye pase sou chanèl Souri Haïti a, paske li gon bèl mizik ak tout videyo ki fenk sòti la. Men se dènye fwa ke m ap kite w pa kouri kò. Link chanèl li a nan kòmantè videyo sa, ann kontinye nan videyo Beyoncé a. Beyoncé te ale nan lekòl Welch Middle School, men avan sa li te ale nan lekòl atistik Parker nan Houston, kote li te aprann plis sou mizik ak pèfòmans. Se la li te rankontre kèk nan patnè l yo ki te vin fè pati gwoup mizikal li a. Yon gwoup pop ak R&B te kòmanse yon gwoup mizik pou jèn fi ke Beyoncé te antre ladann lè li te gen anviwon 9 lane. An 1997, gwoup la te siyen kontra ak Columbia Records epi yo te reyalize anpil siksè nan chante tankou Say My Name ak Bootylicious. Destiny's Child te yon gwo siksè entènasyonal e li te ede Beyoncé bati yon baz fanatik solid epi mete fondasyon pou karyè solo li. An 2003, Beyoncé te lage premye albòm solo li, Dangerously in Love, ki gen gwo siksè tankou Crazy in Love ak Baby Boy. Albòm sa a te fè l tounen yon sipè etwal. Depi lè sa a, Beyoncé lage plizyè lòt albòm ki vin redefini estanda l nan mizik tankou Birthday, I Am Sasha Fierce, For Beyoncé, ak Lemonade. Lemonade te gen yon gwo enpak paske li te adrese tèm ki gen rapò ak relasyon feminite ak idantite. Anplis sa, Beyoncé toujou chwazi kreye mizik ak videyo ki gen mesaj sou fòs rezistans ak fyète ras li. Beyoncé te kòmanse yon relasyon ak Jay-Z nan kòmansman ane 2000 yo, epi yo marye an 2008. Maryaj yo toujou fè gwo pale, espesyalman akoz relasyon pwofesyonèl yo ak pèsonèl yo ansanm. Yo kolabore sou plizyè mizik ansanm, tankou Crazy in Love ak Drunk in Love. Beyoncé avèk mari l Jay-Z gen twa timoun ansanm, Blue Ivy Carter, ki fèt an 2012, epi jimo yo Sir ak Rumi, ki fèt an 2017. Blue Ivy deja ap grandi nan endistri mizik la. Li menm gen yon prim Grammy pou patisipasyon li sou yon mizik manman li. Anplis mizik, Beyoncé envesti nan divès biznis tankou Ivy Park, yon mak rad espòtif kote li te lanse l. Li patisipe nan divès pwojè tankou fim Dreamgirls, Dailyonking ak pwodiksyon videyo pwofesyonèl. Li gen konpayi pwodiksyon li, Parkwood Entertainment, ki ede l kontwole kreyativite ak pwojè mizikal li yo. Beyoncé konsidere kòm youn nan atis ki pi rich ak pi enfliyan nan endistri mizik la. An 2023, Forbes estime fòtin li prèske 500 milyon dola. San konte sa Jay-Z genyen, pami revni li yo, li gen pwofi nan mizik li, kontra piblisite, ak envestisman yo. Beyoncé sèvi kòm yon senbòl fyète pou kominote nwa ak pou tout fanm. Li toujou pale ak angajman sou koz sosyal tankou inegalite ras, dwa fanm, ak fòs nan kominote a. Albòm tankou Lemonade ak dokimantè li yo montre angajman li ak respè pou kilti nwa yo. Lavi Beyoncé se yon vwayaj ekstraòdinè, kote li depase obstak ak sakrifis pou rive nan yon nivo enkwayab nan mizik, biznis ak aktivite sosyal. Beyoncé se yon atis ki trè rekonèt pou pèfòmans vivan li yo sou sèn, kote li konbine mizik, dans ak gwo sans teyatral. Chak fwa li sou sèn nan, li asire l bay yon eksperyans inik pou fanatik li yo avèk tout enèji l. Nan koze kolaborasyon, Beyoncé kolabore ak anpil atis. Men kèk nan yo: Jay-Z, Shakira, Lady Gaga, Sean Paul, Nicki Minaj, Drake, Kendrick Lamar, The Weeknd. Mwen deja pale sou plizyè nan atis sa yo. Antre sou chanèl mwen an pou w ka wè yo aprè w fin gad videyo sa. Beyoncé ranpòte anpil prim ak rekonpans pou talan li. Li gen plis pase 32 Grammy, sa ki fè li atis ki genyen plis Grammy nan istwa. Li genyen tou BET Award, Billboard Music Awards ak MTV Video Music Award, kote li fè istwa ak pèfòmans memorab. Anplis, li te resevwa Peabody Awards pou inisyativ inovatè ak pwisans li yo nan medya vizyèl. Beyoncé se yon modèl enspirasyon pou fanatik li yo, epi kontinye bati yon lejand ki enfliyanse mond lan. What's my name? Yes, say my name, say my name. Malgre gwo prezans li sou sèn, Beyoncé admèt ke li gen yon natirèl rezèv e li souvan timid. Lè l sou sèn, li itilize alter ego li pou l mete tout enèji li nan pèfòmans li yo. Men nan lavi prive li, li se yon moun ki kalm e rezève. Beyoncé renmen manje pizza. Menm yon fwa, li te depanse plis ke 10 000 dola nan pizza pandan yon toune. Atis la gen yon bag trè espesyal ki gen cheve manman li, matant li ak sè li. Se yon jan pou l kenbe fanmi li prè l menm si li byen lwen yo. Pa bliye pase sou sit J-Beauty a pou retire pi bon pwodui pou cheve w la. Link la nan bio mwen ak nan kòmantè videyo sa. Epi tande, chak rèv se yon semans ki bezwen swen pou l kapab fleri. Pa bliye follow mwen sou Instagram. Mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Si w te renmen videyo a, abòne ak chanèl la, like videyo a, pataje l ak yon lòt zanmi. Konsa, fanmi an ap grandi pi plis. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!